M salye pèp ayisyen. M salye tout moun kèlkeswa kote w ap viv la. M tande Samuel ap pale, l di m ap imite l. Samuel, e ou pou imite m monchè. M ap batay depi an 58. Prèske tout gouvènman t pase. Tout moun, tout pouvwa t pase, tout moun, tout moun konnen m. Tout moun pale avè m, tout moun konnen m Samuel. M pa ka imite w monchè. Kiyès ou ye m pral imite w la? Ki batay ou fè deja m pral imite w la? Kanpe anlè kanapevè, tiye malere malerèz ou panse m pral imite w? Kiyès ou ye? Ou k pou imite m monchè. Ou tiye yon moun bò lakay mwen nan Bizoton 53, yon mandyan. Manman l se enfimyè. Nou koupe tèt li nou di l se toutè bandi. E chak jou l anlè a l ap mande. N ap fè krim. Jodi a w bezwen moun imite w lan krim w ap fè a? Ban m di w jodi a mwen menm mwen se viv ansanm. Kris la se viv ansanm. Ok jodi a nap batay pou n delivre peyi nou nap batay kont yon sistèm ou vle ou vle kwè l kwè l ou pa vle kwè l sa nan ou ou ka imajine jodi a nou di nou pran Ayiti nou mete l nan lis teworis nou panse viv ansanm ki pèdi se tout pèp ayisyen wi yon pakèt politisyen tèt anba. Anndan peyi ap pran desizyon tèt anba pase nou se esklav Etazini, esklav Kanada, esklav Lafrans. Nou trayi peyi a pou viza, pou rezidans, pou nasyonalite. Nou pran peyi a, n lage l nan men blan, boujwa santi, pou nou toujou ka gen kòb pou nou jere pitit nou, fanmi nou. Epi 95 pousan moun yo ap soufri lan fatra, lan labou. Jodi a e nou k teworis? Nou bliye sou batay prezidan Jovenel, nou t ap batay kont prezidan Jovenel. Nou bay zam, nou kreye baz, nou fè moun yo konnen barikad se avni yo. Jodi a nou pa ka fè nou goumen antre nou ankò. Nou teworis? Nou kreye 509 k ap tiye moun, boule moun anndan peyi a. Yo pa t janm teworis, jodi a e nou viv ansanm ki teworis. Ou panse n ka pè? Nou pa gen mwayen pou n goumen a Etazini. Men n pa ka pè Etazini. Jodi a pa gen peyi k pè peyi. Sèl Ayisyen t sousou, visye, bann esklav. On pakèt ti granmoun masisi k ap kraze peyi a, vòlè kòb peyi a, gaspiye kòb peyi a, ap peye blan pou fè dosye sou lòt moun. Ou panse n ka pè? Jamè! Ameriken gen gwo zam, li fè zam, li ka touye nou, li ka lage bonm touye nou, men n pap janm pè moun. Jodi a pa gen moun ki ka ba nou presyon. Jodi a Viv Ansanm prè pou l fè lapè a tout moun ki vle batay pou chanje peyi sa. Pòt Viv Ansanm ouvè pou tout sivil, tout moun nèt ame ki vle rejwenn Viv Ansanm pou n batay, pou n retire peyi sa anba grif politisyen santi, boujwa santi, anba grif Etazini, Kanada, Lafrans. N ap tann ou. Men si lemond antye vle fè gè ak Viv Ansanm, n ap kanpe batay avè yo. Si tout moun leve kont nou, n ap kanpe batay avè yo. Paske nou menm nou pa sousou blan. Nou pa ret a blan. Nou s on nasyon lib. Malgre detwa souflantyou lan politik, vann peyi a. W ap gade caricom, on pakèt ti peyi poko menm pran endepandans, n ap pran lòd nan men l, bann restavèk. Moun ki di yo pa bandi nan peyi sa yo, sa sa gouvènman fè pou nou, yo ba nou ankadreman? Ou kwè nou tout ap nan labou nan fatra a? Nou fini lekòl, anyen n pa ka aprann. Menm lè w aprann yon bagay, ou pa ka egzèse l ankenn lòt peyi. Si pèp ayisyen pa t sanwont, souflantchou, nou tout te dwe pran zam pou goumen kont sistèm sa. E sa nou menm nou fè viv ansanm? Yo manipile yon pakèt malere malerèz. Dyaspora voye kòb pou y achte manchèt vin goumen avè nèg a zam. Ou panse kounye a nèg a zam pral kite nou tiye nou? Jodi a, malere, malerèz ki pou ta vin goumen ansanm avè nou pou n sove peyi a, yo manipile pou 1000 goud vin goumen avè nou. Nou tout pè mouri. Moun ki pi mal la pè mouri. Jodi a nou menm Viv Ansanm nou prè. Pòt nou ouvè pou tout moun. E n ap di moun Kanapevè, sispann tiye moun, Dèlma 32, sispann tiye moun. Malere, malerèz k ap pase. Nèg brigad yo, si n gen grenn nan bouda nou, pa tiye malere, malerèz. Vin goumen a Viv Ansanm. Nou pa kab tiye malere malerèz k ap pase bò lakay nou. Anndan geto yo, tout moun pase alèz, pa gen moun ki tiye yo. E pa sèl Kafou Fontamara k ap byen fonksyone non, e tout geto yo nèt wi. Tout geto yo nèt ap byen fonksyone, tout moun ap viv ladan yo alèz. Kiyès ki Samyèl la? W ap tiye malere malerèz, w ap di pou moun ap imite w. Ou k ap imite m monchè. Si w gen grenn nan bouda Samyèl, nou tou pre w la, desann, met pye w atè, jan w te fè l avanyè a. Bwavo, swa w kouri, swa w pa t vini. Viv ansanm pa ka pè. Nou pa pè. E nou prè pou n fè lapè avèk pèp ayisyen an ki kwè nan chanjman. Depi w vle, imajine w mesye, yon peyi gen tout tan sa l egziste, nou pa gen yon bon lopital ladan, nou pa gen yon bon lekòl, menm lwazi pa gen nan yon peyi. Gade yon valè moun k ap pase mizè Sendomeng, y ap tiye yo, sa gouvènman fè pou yo? Epi jodi a nou menm ayisyen nou pa wont, gouvènman ayisyen, politisyen pa wont, nou di viv ansanm teworis? Premye teworis an Ayiti a l rele gouvènman an. Nèg politik an Ayiti e yo k bay zam. Se yo k t ap bay zam pou batay kont prezidan Jovenel. Zam sa yo vire kont nou. Se nou menm ki teworis, bann vòlè. E nou k vwayaje, e nou k achte bal, e nou k vann bal. Politisyen ayisyen yo, boujwa santi yo. Nou pa pè. Nou pa pè. E pa gen anyen k ap fè nou pè. Pa gen peyi k pè blan ankò. Tout peyi ap souke kò yo. Anba grif Etazini, Kanada, Lafrans, nou menm Ayisyen, bann souflantyou, visye. Sispann. Fò nou fè batay peyi a pou nou retire peyi a nan sa l ye a. Ou panse menm lè nou ta tiye nou tout la, ou panse 2 3 zan ankò p ap gen plis moun pi kriyèl? Bon nou pa voye yo lekòl, nou pa pran swen yo, y ap viv nan fatra, nan labou. Jodi a nou panse boujwa ayisyen, politisyen ayisyen nou t ap toujou rete safe. Jodi a nou menm viv ansanm n ap goumen kont boujwa, kont politisyen e n ap goumen kont etranje ki vle pran sòl nou an. Pèp ayisyen, rejwenn nou lan batay la. Moun geto yo, rejwenn nou lan batay la pou n sove peyi sa.